Jolette, jodi a, n ap fè yon ti pale sou afè timoun nou n ap grandi. Nou gen de timoun n ap grandi, nou pa ta renmen timoun nou demen si pou yo ta leve ki nenpòt jan, pou yo te kapab fè nou wont. Pa egzanp, mwen menm m konnen m ap travay, se ou menm ki dam kay la. Ou menm ki dam kay la, w ap leve timoun yo yon fason pou mwen ke pou m satisfè w. Bondye li menm pa beni w. Paske poukisa? Lè timoun yo sot nan lari ki nenpòt jan de jan, lèd la pou mwen, lèd la pou ou. Pyè, mwen tande tout sa w di m. Ou pa lan kay la byen se vre. Mwen menm, pou mwen menm, m pa gen timoun ki malelve. Paske m grandi timoun yo, m wè tout aksyon yo fè. Timoun yo, yo pa malelve. E ni m pa kwè tout timoun yo ap soti pou ta fè m wont lè yo soti nan lari a. Ni lè m ap pale ansanm avèk vwazinaj, m pa kwè timoun yo ap fè m pran wont nan lari a non. Bravo cheri. M kontan ke pou timoun yo w ap leve konsa. Si nou ta kenbe konsa, avèk sa, n ap kapab mache sou moun nan lari. Men lòt timoun yo, kenenpòt jan de jan, nou p ap ka mache avèk yo. Cheri, men sa m ap kado cheri, petèt sa ap fè mache. Mèsi. Ah. Wi. Bon, bagay la premye. Trè enpòtan sou telefòn, wi, fèt atansyon. Wi, wi. Oh, yo touye mwen tou. Wi. M pa dakò, wi. Yes. Ah. Wi. Ban m telefòn. Lage, lage telefòn. Pase m telefòn nan. Lage telefòn. Ban m. Lage telefòn mwen. Telefòn nan. Lage telefòn. Pase m telefòn nan. Sa m genyen? Bon, yo bay m, yo bay m. Trè enpòtan sou telefòn. M chita la fè yon bri, yon bri ki pa ka fini. M pale li pa tande, yon bri, yon bri ki pa ka fini. Bon, nou pa konn se frè ak sè nou ye, hein? Elis pa vle kite m jwe non jwèt mwen. Oh! Chita trankil, nou jwe trankil. M konnen sa pou te di wi, e Jodon w pi renmen. Non, pa di m sa. Kòman, kòman, vini, vini, vin pale w. Kòman fè e Jodon m pi renmen? Nou toulede pitit mwen. Ou pa konprann? Nou pa ka goumen pou n ap jwe la, pou n e goumen n ap goumen. M pa gen youn m pi renmen pase lòt. Nou toulede pitit mwen nou ye. Wi, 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 wi. Aha, wi. Nou manke touye m. Nou manke touye m. Nou manke touye m. Wi. Ban m telefòn nan. Pase m telefòn nan. Kite telefòn. Kite telefòn mwen. Yo tounen ankò, yo tounen ankò. Telefòn nan. Kite, kite. Te ka m di nou ki la nou goumen, nou tounen nan sa ankò. Nou tounen a menm bri ankò. Kè m di non m pa ka tande bri ankò. Nou tounen a menm bri ankò. L ap pale a mennaj li, m pa ka jwe nan, m pa ka jwe jwèt mwen. Mwen peche w pale a mennaj ou. Nou pa fè bri, pa fè bri. Nou tounen nan menm bagay la ankò. Sa timoun sa yo te gen y ap pale konsa menm nan la? Timoun yo t ap jwe, ou konnen. Se timoun yo ye, depi y ap jwe fò yo fè bri. Men timoun sa yo fè twòp bri mezanmi. Timoun yo, fò di nan goumen yo ye. E nonm nou pap sèvi avèk timoun, timoun yo ap goumen yo de sè yo ye, frè ak sè yo ye, yo pa dwe ap fè bri konsa nan zòrèy nou. Ba yo moral pou mwen silvouplè. Men ou konnen timoun yo ye. Timoun yo konnen fò yo fè, fò yo jwe. Timoun yo pa ka pa jwe, fò yo jwe. Fò yo jwe, men antouka fè moral yo. Mwen fè moral yo, menm se papa w ye tou, fò w fè moral yo tou wi. Non men se ou ki manman yo, anndan avèk yo, petèt mwen m ap di yo yon ti pawòl. Bonswa. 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 Kòman w ye? Li la wi. Non legliz nou prale la m pase dèyè l ap gen yon fèt la m pa konn si w ap kite l ale. E vre men l chita anndan w mèt antre wi. Ah ok pa gen pwoblèm. Oh Sabine! Hey, gad nan tan nou pitit, kontan ye. Avanse pitit banm chita. Hey! Hey, m sot fè pitit, yon pwogram ki gen la pitit. Pa tiye m non. Se pa ti bagay malè pitit. Ou wè m vin a rad sou mwen la. E pou manman w ka konnen legliz nou prale, m di konsa. Non, kòm se legliz nou prale. Jip sa sou mwen, manman ap konnen ke legliz nou prale avè m. Pote rad cheri pou m al nan pwogram nan. Oh, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ah, bagay malè pitit. Bèl ti diri sanpay. Pa touye m non. Bagay malè k gen nan legliz sa la. Ou konn sa m pral fè? Ban m al chanje m. Konprann? Non, men sa w fè. Bon, e legliz m di manman w nou prale epi w di w pral chanje w. Wi, ou konnen si w wè sa sou mwen epi dja la, m ap pran ti valiz m mete de twa bon rad epi. W ap mete, wi, e sa pou w fè, men e sa pou m fè. M gen lòt rad pou m chanje m wi. Kon ou pa konnen. Epi pa gen pwoblèm. Ou pa konn gen bay pitit. M ap pran valiz mwen. Zanmi, m santi m cho la. M te dwe gentan ale la, m ap pran plezi a la. Wouyy, kè m cho. Kè m cho, kè m cho. Ban m ban nou ti bagay glase la fè m bwè. Dakò manmi cheri. Anben nou pa rete non manmi n ale. Enben ok. Dakò. Nou al ak Bondye. Wi. Bonswa tante, bonswa matant. Bonswa pitit mwen. Kòman w ye? M anfòm wi. Jodlen pa la silvouplè? Jodlen la wi. Jodlen! Ou m te fon ti pase chache la wi men m te chita lakay la m pa fè anyen pou nou fon ti soti men m pa konn sa w ap fè. Anben fè vit men m ap tann ou la. Manman, m ap vini, manman. M pa konprann. Kòman w ap soti konsa la? Yon ti zanmi m ki vin chache. Yo nan yo menm kan n al fon ti soti la menm pou n wè sa ki deyò a. Fè m konprann, timoun yo, m pa konprann yo soti, gen mwen y ap soti grenn pa grenn, yo soti san m pa konn kote pou ale nan kay la. Ki lè yo soti konsa? Yon ti zanmi m ki vin chache l pou l ka al fè ti pwomnad deyò. Ou konn se jodi dimanch li ye. Konnen timoun nan fò l al fè ti pwomnad, li pa ka rete chita lakay la pou kont li. Genlè te konn nan kisa m te ye lakay la la, m t ap lite avèk sè m nan la poutèt m ap jwe yon jwèt, l ap pale a mennaj li, li pa ka kite m jwèt la la l fin lage kont sou mwen. An ou t ap lite ansanm avè l la men an mwen konn nan e sè w li ye men si ke l ap pale ka fè yon ap fè yon bagay li just di w pa fè bri ou pa ka bri a menm. An men dja nou kite pawòl sa nou rantre nan lòt pawòl. Lò si w pa t vin pase chache m la. M pa konn ki bò m t ap ye konsa lè konsa non. Ebyen genlè Bondye k voye nou wi men. Men nou rilaks nou la. Men legliz la pa konn kote non. E si yon moun voye m se bò legliz la pa konn? Ah men legliz la konnen legliz nou ye. Oh. Lè fini ki moun ki pral wè nou la? Lè nou konnen nou prale n ap mete menm rad la sou nou cheri. Y ap konnen nan chèl menm kòm nou te bay pawòl nou te di konsa oh l te wè nou bagay manti manman w p ap janm kwè. N ap mete menm rad la epi y a konnen e legliz nou ta ale vre. Ou pa gen may ou menm. Ou konnen. An men e sa pou n fè. Kòm n ap tann mesye yo la, e la n ap tann mesye yo. Y ap pase pran nou. Pull up sou yo. Men m pa wè Vanessa non nan baz la, nou tenten mesye oh. Sa m ap konte sou nou. Tèt chaje. Bon men, m lekòl la la, m gon pakèt bann tès m fè la m poko fè l, fò pita pou m al fè l la. Pandan n ap fè yon ti pale la, n ap rilaks nou la. Pita m al fè devwa. Men lekòl la tout enpòtan wi men de sa ou fè yo men a palan de sa pase w la voye lòt bò a la men. Yo m di w se pa sa ou di men pa li men. E pa vre men nou m te tande m te tande l t ap pale afè de legliz. A men li ye men yo men sè w la men yo rad sa k te sou li. E pa li e pa rad sa k te sou li yon jip ki te sou li. A men dja men jan li medam yo ye nan lari a men li ka mache ak rad li nan valiz la li tranble a m di w sa e sè w la ye menm. Kote m te tande l t ap di yon pawòl afè de legliz. Yo voye je w byen pou wè men sa e pa sè w la menm. Men ni men. Sa e. An ok. Kanmenm fò m gad yon kaka monchè. Kanmenm m ap fè yon m ap fè yon m ap fè yon manti sou li. Sa pa rele manti monchè. W ap di manman w sa men e si w pa t wè moun lan lè sa w ta fè manti sou li menm sa pa rele manti menm. Ok, poukisa l di konsa l ap pral legliz li menm ak tout zanmi l lan, yo pase, yo panse m pa t ap tande yo, pandan m konnen lide m nan jwèt la l te ye. M ap jwe epi li ak zanmi l lan l ap pale, m pa tèlman fè fokis sou bagay sa. Epi yo di m ap di manman m m ap ale tèl kote, tèl kote, m pa byen tande. An, genlè e la ou ta prale. Konsa medam yo mennen, konsa yo ye. Kwè e lè yo. Ki mirak Vanessa pa fè twòp sonde nan klas la? Tèt chaje. Sa m panse Vanessa t ap kontan rele sonde la. Eh! Jimena! Ou renmen nou wi. Èt ki la menm? Bon, ki mirak princess ou deyò? Fanm nan mitan! Kounye a m sa k ap pale. Ey, ki mirak ou deyò? Bon, konnen w princess ou ye, ki mirak ou pa sou òdinatè? Ki bò? Mezanmi m nan fè pale w. Ey, kòman? Fè m konprann nou non. M pase lakay li, m di l manman nou pral nan jèn, fè l met rad sou li epi pou nou pran lari. Sa w te panse? Sa pou nou fè, ou pa wè men valiz nou mache a rad legliz. Ou pral legliz? Wi, yo pa kenbe nou. Ebyen sèl sa pou ta fè vre paske m pa konn wè w deyò menm non. Wi, nan lavi a fò gen may, mwen k ap fè l met may. Epi wè lè nou pral antre, n ap mete menm rad la. A nou lage m, nou pa janm, m pa janm chache pou m wè m. Bon nou pa janm mande m non. Ou menm ou pa janm ekri m. Chak lè m pase pran Vanessa pitit, an chama pitit lakay li a la, nou met may nou pati, lè menm François pa la mwen. Nou pa janm, manzè li menm li gen entènèt li, entènèt li dri lakay li konsa li pa janm ekri m jan wè l ye la, li pa janm ekri m. Ti prensès wi ti. W ap mande pitit. Lè l lakay li, li p ap lave veso, li p ap ranje kabann nan, anyen. Pase chita sèlman se tatatatata, ee wele. E manman l se yon sitirèz. Nenpòt Chama e ti prensès li ye pitit. Ah may mete pitit. Mwen lakay Chama pitit. M di manmi an konsa e legliz nou prale pitit. Hey! Sa e legliz la nou ye la wi pitit. N ap adore. Hey, si sa Chama, si ti frè la vin sou plas la la. Misye tèlman pale. Epi ou konn kòman pou jere timoun, tanzantan lage yon ti monnen nan men l. Si w lage yon ti monnen nan men l, nan pran timoun k ap dous konsa, Joël, fò w aprann achte timoun. Mezanmi Vanessa, jou manman Chama konnen e nan plezi m ap mennen l. Bondye fè m pa janm parèt lakay ou yon jou. Ase, menm kan w tande, m twò gen may, yo p ap kenbe nou. Menm kan w tande manman l gen may, men menm kan w tande manman l adore l konsa, li renmen l konsa, si l konnen nan plezi w ap mennen pitit li, e pa legliz w ap mennen l, e pa konsa l ap gade w non, menm kan w lè w rive lakay li, l byen akeyi w, e pa konsa l ap gade w non. M pa kwè, pitit la pa parèt pitit lakay la, pitit manmi an fè Oh, m di se legliz, e m te abiye E ki ban nou a sa n ap fè la? Nou ap n ap tann mennaj nou pou n pati, ou konnen konsa l ye. Ou gen mennaj tou Chama? E kilè w rankontre l menm? Pase si Sabine ta mennen w sòti ou p ap sòti. Si l pa di e legliz ou prale ou p ap sòti. Ou konn bagay yo. Bon nou nan lari, n ap mache pou n pa jwenn yon ti diri flan pay pou nou ap mande kote jwenn a mennaj. Ebyen mwen menm, bon mwen e mwen menm mwen menm ki pa nan bagay yo. Pou m ta gen mennaj pou m kite l li menm pou l pa gen. E pou nou sa Sabine, sa pa bon pou ou non. Kòman sa pa bon pou mwen? M pa renmen sa w ap fè tifi a. Antoulèka m gon bon ti zanmi m di w koze. Hey oh e vre? M konnen w pa t vle. M pa di m pa t vle mwen. Men fò m ta ale wi men bagay la ap kraze kè m fò pou m anvan l rive lakay l anvan m fò kay la tèt anba lè manman m vle lè l vini lè l al lakay la pou yo wonfle l. Ya pa di non men premye ata m wè fanm ap antre pandan fanm ap antre la talè w gade lòt jenn gason pran pati men sa pou nou fè yo kòmèt nou ale nou. Anben n ale nou lage. Bagay sa pa ka rete ankò. Mache nan lari a depi maten w eseye gade. Gade kaka mesye. Lari a blanch nèt wi. Mesye, m pa konprann lari a menm non men. Kijan lari sa ye la mesye? Oh! Gade seri medam. Men, gade medam sa yo. Medam kòman nou ye? Apa m salye w pa reponn, ou pa reponn. Kiyès ou wè ki ou? Hein? Madam. Konèt mwen? Oh! Gade yon kalòt mesye, manzè ban m mesye. Adan nou ri pou sa? Fò n ta ri menm, kiyès ou wè ki pran w la? Hein? Ou wè ki nimewo w la? E se sa la pou mwen ban mezi pwès la pran kou. Ou tou santi bout kabrit ou bezwen vin salye moun, gade w. Mwen ki santi bout kabrit la? Wi, ou menm ki santi bout kabrit la. Anben ranjman nou. Paske nou te gentan wè m deja. Ranjman nou. Si nou pa t gentan wè m deja, paske sot m ap pase la, nou salye m salye nou. E al fè wout ou pase nou pa ka pran respirasyon la. M te pral rankontre m ap. Ou ban m yon kalòt. Mwen wè e kalòt yo ba ou. Èske w vle yon lòt ankò pou nou manche w yon lòt ankò? Pa gen pwoblèm. Bondye wè. Ou ban m yon kalòt. Pa gen pwoblèm. Bondye, ou wè pase m pase, pase m ap pase, m salye medam yo. Gen yon ki ban m yon kalòt. Pa gen pwoblèm. Bon, pi devan ankò wa wè. Misye ap priye, wa devan l ta Pa gen pwoblèm. Mèsi. Chama, respè. Sou moun. E vre, misye vin. Jak sal. Goble. Misye vin gate sanm la wi. Oh. Benanje m t ap ba li nan linèt. Misye vin gate sanm la wi men. Misye met on moso kristal nan je l, on moso boutèy nan je l. Misye vin gate sanm la wi men. Li panse e fre l fre konsa.